Pèp ayisyen, mèsi ankò paske n ap gade videyo sa. Sa se yon lòt revelasyon Letènèl te ban m. Li ban m plizyè revelasyon, m mete yo an anglè nan lòt chanèl mwen an. Men kounye a mwen di konsa ban m tradui yo an kreyòl pou pèp la ka gade. Letènèl di m konsa, gon ansyen, yon ansyen prezidan, yo pral vin asasine l lakay li. Yon ansyen politisyen, yon prezidan. M pap di non prezidan, ou konnen, e pa Jovenel, ou konnen Jovenel, yo te touye Jovenel deja. Sa se yon ansyen prezidan. Yo gen, m wè 2 moun vin asasine l lakay li, yo gentan kouri kite kay la, m wè san blayi atè a. Sa se yon ansyen prezidan, yo vin asasine l lakay li. Ok, so, se, jan m di w la, se pa Jovenel, nou konnen Jovenel, yo te asasine Jovenel, men gen yon lòt prezidan, yon ansyen prezidan, yo pral vin asasine l tou. Mèsi pèp ayisyen paske nou gade videyo sa.